Alò, mèsi. Bon, nou pran mwen depouvui, m pa t konnen pou m te ale. E se premye fwa m vin isit nan Fòlibète. Se anpil pwovens nan peyi a pou m travay pou peyi nou. E ane sa a, moun yo deside m pou se mwen menm ki direktè atistik kanaval 2025 la. Direktè atistik la, sa l genyen kòm wòl, se vini pou l gade nan sektè kiltirèl zòn nan, nan tout sa ki bagay ki egziste nan zòn nan pou pran li pou mete yo an valè. Mwen menm se wòl sa a m ap fè e kanaval ki pral fèt trè byento a, nou pral wè ke parad sa a pral eksplike nan tout fon nannan peyi sa a, kisa l ka fè vil sa a, kisa l ka vann, kisa l reprezante pou kilti ayisyèn nan. Li gon pòte kiltirèl enòm, li gen yon antèman istorik. Se premye fwa nou te gen yon wa, se isit la yo te kouwone l wa, yo te rele l wa Kristòf. Premye fò ki kòmanse anvan nou vin fè libète nou, ki te rele Fort de la Liberté, se isit la. Nou se yon vil kote gen anpil bagay ki andemik, tèlke les fruits de mer, yon vil kotyè. Nou gen de bagay ke nou pa kapab pase san nou pa vann li bay le monde entier. C'est la raison pour laquelle mwen menm, m ap mande anpil sipò du côté de popilasyon an ki pou vin sipòte spektak sa a pral fèt pandan 3 jou an, paske se yon spektak pou vann, pou ka montre ou menm tou ou gen kanaval ki pa oblije menm jan a pa Pòtoprens, ni menm jan avèk pa yon lòt vil ki rele w kanaval pa w. Donk mwen menm, sa m pral fè kòm travay, m pral mete an valè tout sa nou genyen kòm resous kiltirèl ki pou vin fè vil lan vin yon vil ki gen rapò ekonomik trè enòm tou. Lè yon moun ap sot lòt kote, li ka vin isit lan. E m tande genyen, m ap pèmèt mwen di sa, m tande genyen yon ti bagay k ap pale nan gouvènman an pou yo di genlè yo pral fè yon bagay ki rele Musée du Carnaval ki pral fèt premye fwa isit nan vil Fò Libète. Sètadi lè kanaval la fin fèt, gen de kostim yo pral enstale de kote pou tout moun vin fè foto. Lè w vini pou vin vizite vil lan, w ap wè de bagay kiltirèl e atistik ki la, k ap rakonte w dè zistwa. Anfen, pou m pa twò long, m ap di nou, mwen menm, pandan 3 jou k pral vin la yo, m ap ansanm avèk nou pou nou ka rakonte istwa. Bèl istwa kote ke se sèl kote ki gen tout istwa sa a nan tout rejyon an, se an Ayiti. Malerezman nou plen pwoblèm ki pa depann de sa n ap pale la a kounye a, paske se lakilti. Men m vle fè nou konnen fòk nou fyè paske nou gen bagay pou nou pataje avèk lemond antye. M ap di nou jwaye kanaval epi pa bliye slogan ke gouvènman an pran, li di Fò Libète, m pa tande, Fò Libète kanpe, Fò Libète kanpe, se sa l di. Fò Libète p ap ret kouche, p ap ret dòmi, se kanpe l ye l kanpe. Donk m ap di nou ankò, amize nou byen epi n ap wè semèn pwochèn. Mèsi bokou. Merci encore avec monsieur.